sa k fè kretyen an, se pou gade lemonn avèk anpil swen, paske lemonn se pa lakay nou. Jodi a, se lemonn k ap dirije nou. Nou pa pran anpil prekosyon non avèk lemonn nan. Nou de pasaj. Apôtre Jean, le plus jeune des apôtres, egzòte nou, li di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Et apôtre Jacques, kanpe, li di, Adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est une inimitié contre Dieu? Celui qui veut être l'ami du monde se rend ennemi de Dieu. E nosyon sa a, li lwen, nou gen vye sè nou legliz, se payen wi k ap koutize yo, se payen wi k ap pase men nan kou yo, sa payen ap soti wi. E yo menm pran chan di la konvèti, la konvèti, l ap konvèti, o l pral konvèti. E nou tout konnen ke l ekri nwa sou blan ke Samson, un Naziréen, un homme consacré dans le ventre de sa mère, yon fanm filistin retire l nan prezans Bondye. Amen. Samson pa yon frè levanjil ki tande y ap preche, ki di, j'accepte ce message. Non, un homme consacré dans le ventre de sa mère. Kèkfwa n ap jwe ak peche. Genlè nou remèt kè nou a moun ki pa menm konn Bondye. Nou di legliz la nou pa wè moun ki parèy nou, n ap chache konesans, n ap chache nivo, men nou pa chache patnè e ki sanble avè n pou n fè wout la. E pastè yo, yo pral peye Bondye sa, poukisa? Gen de maryaj yo pa t dwe selebre. Gen de maryaj miks, n ap rann Bondye kont pou sa. Maryaj ant un croyant et un non croyant, yo rele maryaj sa maryaj miks. Sou kèlke pretèks, yo pa t gen dwa selebre. Se pou n di l'Assemblée des saints proteste contre ce mariage. Nou p ap selebre l. Les saints disent non. Men sa se yon sèvant de Dieu li ye, sa se yon payen. Li pa kretyen. Se pou mouton mache ak mouton parèy yo, pou kabrit mache ak kabrit parèy yo. Men kòm kounye a nou nan yon sitiyasyon de melanj, yon sitiyasyon ki idantik a legliz de Pèrgam, sitiyasyon de melanj. Nou melanje. Ou pa konn sa k kretyen, ou pa konn sa k payen, poutèt n ap travay menm kote, epi ou bay sè a, ou bay sa a kè, ou pa ka ba l kè. N ap travay menm kote sou le plan fizik, men sou le plan espirityèl, sou le plan kiltirèl, sou le plan kiltirèl, ou se kretyèn. Vous avez l'habitude d'adorer Dieu en esprit, en vérité, e menm se yon balèn ki nan men l lè l ap lapriyè. Nou pa ka fè wout ansanm. Ou menm w abitye adore Dye, kòm se di nan Levanjil selon Sen Jan chapit 4, vèsè 24, Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit, en vérité. Men ou menm se yon gwo bag ki nan dwèt ou, ke w pa ka ba yo esplikasyon sou li. E dayè legliz si l vle fè travay li, travay de pwopwete, travay de netwayaj, legliz dwe kanpe pou l di tout moun gen plizyè bag nan dwèt yo, se pou yo bay esplikasyon bag sa yo. Ou pa ka yon dam marye, apa de bag maryaj ou a, ou gen yon lòt bag. Kote w pral ak bag sa a? Sa l ye?